E nou tout deja konnen pèp ayisyen, anpil nan yo pèdi yon fèy, anpil nan yo pa gen bon sans sou yo, e m te kapab di anpil nan yo, bon, e kòm m di l deja, se yon pwoblèm edikasyon, e nou wè nan kisa relijyon ap mennen nou, e m p ap santi m fyè non pou m nan yon bib, pou m ap li yon pasaj nan bib oubyen pou m ap fè yon priyè, pou m ap di w site yon som, pou m ap rele le Dieu d'Israël. Pèmèt mwen di sa, sa se volonte m, sa se manifestasyon volonte m, mwen kanpe dèyè sa m di a. M p ap janm di le Dieu d'Israël. M p ap janm di, oh, le Dieu d'Israël ki pral sove m, ki pral sesi, ki pral sela. M prefere di, le Dieu tout-puissant, tan ke pou m ta pale de Izrayèl. Paske si Izrayèl gon Dye pou yo, enben, Dye sa a, pèmèt mwen di w, se Dye sa k pou defann Izrayèl nan sa l ye la. Izrayèl ap koze de dega nan lòt peyi. Ak ki fyète jodi a pou m ap kanpe, m ap rele le Dieu d'Israël? Paske kote Dye ye, kote m ta kapab di ki ta sanse reprezante yon zòn sen, men jodi a, se misil balistik, se dwòn, se gè nikleyè peyi sa a ap fè avèk lòt peyi. Se yon peyi ki ta sipoze yon referans nan zafè relijyon, yon referans nan zafè labib, nan zafè relijyon. Enben jodi a, e peyi sa l ap mete dlo nan zye yon seri de lòt peyi, pa egzanp Iran la, gen bonm ke y ap lage, gen misil ke y ap lage, k ap detwi manman, papa, k ap lage timoun sanzabri e k ap fè dè milye de mò, e k ap fè dè e dè milye de mò. Enben, m p ap santi m fyè jodi a pou m ap pale le Dieu d'Israël. Sa se konviksyon pa m. Ou menm, ou ka toujou pa dakò, men mwen menm, mwen p ap santi s on fyète. M prefere lè m ap priye, m le di le Dieu tout-puissant, paske au-dessus de nous, genyen on Dye. Ok, se le Dieu tout-puissant. E Bondye k te kreye nou e kreye tout bagay la, mwen mete chapo ba devan l. Men m p ap santi m avèk fyète pou m ap pale de Dieu d'Israël. Zanmi m, Bondye beni w. Gouvènman ki va monte Etazini va mande Izrayèl fè lapè avèk ènmi l yo. Men Izrayèl ap fè lapè avèk ènmi l yo. Men mwen, pandan peryòd de pè a, ke Izrayèl pretann li gen lapè, men mwen y ap bay Izrayèl yon kou. Y ap bay Izrayèl yon kou san l pa atann. E men Bondye p ap kite Izrayèl detwi, l ap pèmèt ke Izrayèl kanpe pou fè fas kare avèk ènmi an. Amèn. Amèn. Izrayèl. N ap priye pou Izrayèl paske mwen wè gouvènman ki va monte Etazini va mande Izrayèl fè lapè avèk ènmi l yo. Men Izrayèl ap fè lapè avèk ènmi l yo. Men mwen pandan peryòd de pè a ke Izrayèl pretann li gen lapè, men mwen y ap bay Izrayèl yon kou. Y ap bay Izrayèl yon kou san l pa atann. E men Bondye p ap kite Izrayèl detwi, l ap pèmèt ke Izrayèl kanpe.